Bonjou, bonswa guys, sa k ap fèt, kòman ou ye? Mwen espere ke ou anfòm. Kòm mwen te gentan di w deja, men kòman ou kapab itilize 5 aplikasyon sa pou fè lajan, kote ke m te menm di ou ka fè de 5, 6 a 8 mil dola pa mwa. Ok? Kounye a la, ou te bezwen konnen kòman ke ou kapab enstale aplikasyon sa yo, oubyen kòman ou kapab eksplwate yo. Jodi a la, kòm mwen deja gen Amazon, e Amazon Flex an nimewo 1 an deja sou YouTube deja, jodi a la nou pral pase nan dezyèm nan, ki se Uber. Uber, m pral montre w kiyès tip de Uber pou telechaje e kòman ou kapab fè sa sou Play Store oubyen App Store, ki pa yon pwoblèm oubyen ki pa osi grav ke sa. M panse k ap vrèman, vrèman enpòtan pou ou, ekstrèmman enpòtan tou pou konnen kiyès nan yo pou telechaje, paske pi gwo pwoblèm nou genyen, nou pa konnen dirèkteman kiyès nan aplikasyon sa yo pou n telechaje, kiyès nan yo pou n pa telechaje. Gen moun ki gen pwoblèm ki menm telechaje Uber, Uber pou achte a, pi pou te manje lakay ou oubyen ou achte an liy, nenpòt sa w vle. Gen moun tou ki ale pou kale dirèkteman pou yo fè sa nou rele Uber, Uber pote moun, se XL. Men, jodi a la, nou pral montre w dirèkteman kòman ou kapab telechaje Uber, Uber Eats, Uber pou pote manje, Uber pou pote bwat. Mezanmi, se yon sèl aplikasyon an, w ap jwenn tout tip de Uber yo ladan l. Kit li te Uber, Uber Eats, Uber Connect, Uber X oubyen XL, sa vle di nan menm aplikasyon an w ap jwenn tout aplikasyon sa yo, ou pa bezwen dirèkteman ale sou yon lòt aplikasyon pou fè yo. Ok? Se sou menm aplikasyon an, chak fwa ou gen opòtinite oubyen posibilite pou kapab travay, se toujou sou menm aplikasyon an. Si w ta gade videyo sa a, mwen swete ke ou pataje l, e lage l nan gwoup, pou plis jèn, plis moun kapab jwenn opòtinite de travay. Si w gen sosyal nan men w, pa chita lakay ou. Avèk Uber, nou jwenn opòtinite pou n travay avèk machin nou, nou kapab travay a pye, bisiklèt, nenpòt sa n gen depi n gen sosyal, jan m te di nou an, li posib pou kòmanse travay isi, pou kòmanse fè lajan. Aprann sa, lè w fenk vin nan aplikasyon an, sa pa vle di ke w pral fè yon milyon, men w ap gen posiblite pou kòmanse fè lajan sou entènèt. Ok? Lajan nou tout bezwen. Se lajan nou tout vin chèche Amerika. Pataje avè m sa w konnen, kote ke mwen menm m ap pataje avè w eksperyans pa mwen. Kote ke jodi a mwen jwenn opòtinite ke mwen ka chita lakay mwen pou m fè lajan san ke mwen pa oblije al travay avèk moun. Ou kapab tou, li fasil. Ok? Mwen espere ke ou pral gade videyo sa, w ap tapote, pataje. E konsa, w ap kite yon kòmantè pou nou, pou nou di ki dezyèm aplikasyon ke w vle, e n ap montre yo step by step, yonn pa yonn. Ok? Epi lè sa, ou menm w ap kapab fè yo pou fè lajan, menm jan nou menm n ap fè lajan. Mèsi tout moun. E mwen pral retounen fè yon pwochèn videyo sou Amazon Flex la pou nou ankò. Ok? N ap wè ankò. Ok, nou prale sou Play Store oubyen App Store. E nou prale pou nou kapab te. M ale sou App Store, mwen gen iPhone. Si w gen e lòt telefòn, Samsung, LG, ou kapab sou ale Play Store. Mwen kòm gen iPhone, m ale sou App Store. Epi mwen ekri Uber. Epi m ekri li tou monte, epi mwen klike sou Uber Eats. Lè m rive nan Uber, mwen p ap telechaje Uber sa. M ap desann anba pou m pran kote ki di Uber Driver, Uber Driver, conducir y ganar dinero. Conducir y ganar dinero an espanyòl. Ok? Uber Driver, yo di w chofè epi pou fè lajan. Ok? Mwen m se li m pran, se sa k an nwa, mwen eksplike nou byen byen gade li. Epi mwen klike. Lè m rive sou li kounye a la, kisa m pral fè? Kòm mwen deja gen kont lan deja, mwen menm, mwen retire telefòn ke m te genyen an, epi m pral mete yon lòt telefòn oubyen yon lòt email. Ok, mwen klike nan kote ki di Google, epi mwen pran yonn nan kont Gmail sa yo, mwen mete. Pi, ok. Sa vle di kont mwen an gentan ap fèt la. Si te ou menm, yo pral voye yon kòd pou ou, epi pou remete kòd sa, epi fè rès kontinite. Mwen kòm deja gen l deja, mwen just mwen montre w li. Men ni, sa vle di Uber m nan gentan ok la. Mwen gentan fini.